Gouvènman ak imigrasyon Brezil li pa egzije okenn kat lafyèv jòn ni okenn kat kowona. Premye fwa w ap monte avyon nan vi w, anben rete la, videyo sa se pou ou. Jodi a Transfòmatis vin retire tout dout, tout kesyon nou genyen sou vwayaj, sou koze pran avyon. Kòman pou fè malèt ou, a ki lè pou rive nan èpòt la, kijan pou tcheke malèt ou, kijan, ki wout pou w fè apre w fin tcheke malèt lan, kisa pou w fè jiskaske w rive anndan avyon sa ou chita nan plas ou pou w ale kote w prale a. Ret branche. Si ou bezwen aprann lang pòtigèz ak kilti brezilyèn an liy, ou bezwen bon jan enfòmasyon sou viza Brezil, ou bezwen achte tikè pou ale Brezil ou sòti Brezil pou vini Ayiti, kontakte Transfòmatis nan 509 43 01 67 75 oubyen nan +55 11 96 986 37 89. Lè w achte yon biyè davyon, depi yo voye l pou ou sou telefòn ki nan men w lan, ou pa bezwen al fè enpresyon biyè davyon sa a. Depi l sou telefòn ou, depi w rive nan èpòt la, ou kapab montre l sou telefòn ou, epi y ap ba ou biyè a. Lè ou genyen vòl nan yon jou, nenpòt lè li te kapab ye, fòk ou toujou rive 2 zè de tan an avans. Lè w ap fè malèt ou, kisa pou pote? Kijan pou ranje malèt sa a? Nòmalman, nou genyen 2 malèt. Nou gen youn ki ap nan men nou, sa vle di yon valiz, li kapab yon bèg, li kapab yon ti malèt pi piti. E nou gen yon gwo ki prale anba avyon an. Tout sa nou genyen kòm likid, kòm kado nou gen pou n pote, tankou kleren, nou genyen krèm, nou genyen pafen, nou genyen kèk objè ki pwenti, tankou yon bèl kouto, tankou nenpòt sa li te kapab ye ki pwenti, ki ka blese yon moun, ki ka touye yon moun, ou mete li nan gwo malèt sa ki prale anba. Byen anbale li, epi mete l nan sa ki ale anba. Pa pote anyen ki genyen ki likid, ki kapab kleren, pafen, ki kapab nenpòt bagay likid oubyen objè pwenti nan malèt ki prale sou do w k ap monte avyon ansanm avè w la. Evite pote bagay ki pa enpòtan lè w ap vwayaje. Pran tout sa ki enpòtan, paske malèt sa li gen yon kantite kilo ke li pa dwe depase. Li pa dwe twò twò lou, paske gen anpil moun k ap nan vòl la, yo pa ka pran yon pakèt malèt lou, paske li ka ni nan vòl la tou pou tout bagay byen pase. Youn nan bagay nou toujou di kliyan nou yo, se ke lè w nan liy pou w ale tcheke a, pa okipe pèsòn moun, pèsòn raketè ki pral di w, a ou pa gen tèl pyès, ou p ap ka tcheke, ou p ap ka monte avyon. A fò w ban m kòb pou m ka ba w tèl pyès. Nan Transfòmatis lè w achte biyè davyon nan men nou, nou eksplike w ki tout pyès w ap gen bezwen. Depi w gen pyès sa yo nan men w, pa okipe ankenn mafya, ankenn raketè ki pral ba w pawòl pou yo kapab pran kòb nan men w. Asire w ke moun k ap fè checking pou ou a, li gen jile sou li, li genyen badge ki montre ke l ap travay nan ayewopò a. Depi se deyò ayewopò a ye, pa okipe okenn moun k ap vin ba w priyè, k ap ba w kantik. Pa okipe moun sa yo, fè anpil atansyon pou nou pa pèdi lajan pou granmesi. Gouvènman ak imigrasyon Brezil li pa egzije okenn kat lafyèv jòn ni okenn kat kowona pou moun ka vwayaje. Sa vle di pa okipe moun ki pral mande nou 2, 3, 400 dola ameriken pou nou bay pou yo ka ba nou papye. Sa se pa vre. Lè ou rantre anndan èpòt la, kounya la ou pral tcheke, ou pral gade ki kote avyon pral monte a ap fè checking li. Yon egzanp byen klè, nou menm nan Transfòmatis, majorite vòl Brezil nou yo, yo fèt avèk konpani Aero Regional. Alò, lè w rantre anndan èpòt la, w ap gade kote ki ekri Aero Regional. Epi se ladan ou pral kanpe pou yo kapab fè checking nan pou ou. Se sa ki rele checking nan. Lè ou pase, yo fin ba ou biyè davyon sa, yo pran malèt anba a. Kounya la, ou pral pase yon lòt kote, w ap annik mache, ou pase yon lòt kote, kote yo pral fouye ou. Yo pral gade sa ki nan valiz ou, yo pral fè yon radyografi, yo ka mande w retire soulye w, ou pral bezwen retire tout bagay ki gen metal ki sou ou. Sa vle di zanno, sentiwon, e valiz ou ki gen yon pakèt kòb, lajan, monnen, Tout sa yo ki metal, yo pral mande w retire yo, mete yo nan yon ti bwat ke yo pral ba ou pou yo ka pase pou yo fè radyografi a. Sa ka rive lè w ap fè checking, lè y ap fouye w la, yo ka mande ou pou ouvè valiz ou pou yo gade kisa k anndan l. Lè sa ou pa bezwen enkyete w, pa enkyete w, pa panse se vòl la ou pral rate, pa panse anyen nan sa, paske pafwa li enpòtan pou yo gade si se vre sa radyografi a bay la se sa, si pafwa yo gon dout de sa radyografi a di an, alò y ap mande w pou ouvè l. Pa enkyete w depi w kòrèk, ou pa gen okenn bagay, sa vle di ou mèt rete trankil pou vwayaje. Lè w fin pase nan radyografi avèk detektè metal, kounye a la w pral pase nan imigrasyon. Lè w pase nan imigrasyon, sa vle di depi w fin pase nan detektè metal, ou pran tout sa w gen pou pran, ou pran malèt ou, ou pran ti valiz ki nan men w lan, ou mete soulye nan pye w si yo te mande w retire l. Kounye a la w ap mache, ou prale pou gade kote k ekri imigrasyon. Lè w rive nan imigrasyon, kisa yo pral fè? Y ap mande w paspò a, epi avèk tikè w la. Epi nan paspò a, yo pral mete yon so ki pral di entèl kite peyi a nan tèl jou. Kounye a la, lè w fin pase nan imigrasyon an, sa vle di ou fini avèk etap checking, etap pou konnen si wi ou non, èske te gon pwoblèm, èske tout bagay oke pou pran vòl ou. Kounye a la w pral gade nan tikè, nan papye yo ba w la. Lè w gad nan papye a, y ap di w konsa, a, avyon ap tann ou nan tèl pòt. Sa vle di yon egzanp. A, avyon ap tann ou nan pòt 1. Avyon ap tann ou nan pòt 20. Yon egzanp. Alò, ou prale chache pòt sa yo anndan ayewopò a pou kapab chita tann vòl la e avyon an rive. Sa vle di kisa? Si ou se yon moun ki pa konnen ki kote pòt yo ye, ou ta gen yon pwoblèm pou w rive nan pòt sa yo, mande nenpòt moun k ap travay anndan an. Pa mande moun ki ap mache nan ayewopò a, pa mande moun ki vin pran vòl pa l tou, paske pafwa moun yo pa konnen, yo ka ba w move enfòmasyon. Chache yon moun k ap travay anndan, montre l papye a, epi l ap di w konsa ale tèl kote, al chita la, epi avyon an ap vini. Lè avyon sa a rive, w ap tande moun yo ap pale nan yon mikwo oubyen moun ap rele moun, y ap di konsa, tèl vòl Ayiti Brezil, oubyen a vòl Etazini, nenpòt kote w prale a. Y ap rele moun sa yo epi lè sa w ap kanpe nan liy, w ap bay biyè davyon an epi w ap monte avyon. Lè w rive anndan avyon an, chache ki kote, ki nimewo ki nan tikè w la kote pou w chita. Pafwa lè w ap achte yon biyè davyon, ou dwe mande, ou kapab mande, a m ta renmen chita bò fenèt, a m pa ta renmen chita bò fenèt, a m ta renmen chita pi pwòch twalèt. Kote w te mande pou w chita a, w ap tcheke nimewo a nan biyè y ap ba w la, nan ti papye yo ba w lan, epi w ap chita la, ou tann avyon w rive. E lè w rive nan peyi kote w prale a, nan destinasyon kote w prale a, w ap fè menm bagay la, w ap desann avyon, ou fè check-in, ou pran malèt ou. Mèsi paske w te gade videyo sa. Transfòmatis remèsye ou. E pa bliye pataje, like, kòmante, voye videyo sa bay yon moun menm jan avè w oubyen menm jan avèk mwen ki gen pou monte avyon premye fwa nan vi yo k pa konn anyen nan bagay sa. Pa bliye pataje l e n ap tann ou. Ekri Transfòmatis, rele Transfòmatis sou nimewo sa ki anba ekran. Nou ofri tout sèvis nèt ke w kapab gen bezwen sou kesyon imigrasyon, sou kesyon viza, sou kesyon vòl Ayiti Brezil, sou vòl lòt peyi ankò. Nou ofri kou pòtigè gratis, nou gon kou pòtigè gratis la pou tout kliyan ki achte biyè davyon nan men Transfòmatis. Alò n ap tann ou, n ap tann apèl ou. Mèsi. Bye!